Bonjour, bonsoir, bonne nuit. Jodi an m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, kisa l ye? Kote ke yo vin di Roody pa two lwen pou l retounen lakay li paske li prèske fè mye. So, ann ret swiv. Ki te teste pozitif e ki te priz an chaj pa lèzotorite sanitè, ka li ap evolye trè byen. Eta sante l stab, li fè anpil anpil pwogrè. Li reyaji trè byen a asistans medikal li resevwa pandan izolman kote li ye nan Mirbalè a. Deja, otorite sanitè yo ap etidye posiblite ansanm avè l pou yo ta egzeyatè l. Li gen bon relasyon avèk pèsonèl swanyan an e li an kontak pèmanan tou avèk rès fanmi l. Kanta bèlj la, li menm tou eta sante l pwogrese, li montre yon bòn evolisyon pa rapò a fason li swiv asistans e li sibi asistans medikal ke otorite yo ba li. Donk, nou vle di ke tout moun ki ofisyèlman teste pozitif aktyèlman pa, alò, de kowonaviris la, yo nan izolman, yo resevwa asistans otorite sanitè yo e jiska prezan sitiyasyon yo stab e y ap byen evolye. Si pou m reprann ka espesifik sou atis la, otorite yo ap etidye avè l posibilite pou ke nan tan k ap vini, yon tan ki pa twò long, pou yo ta egzeyate l. Yon ti rapèl, 7 ka a yo, li konsène 3 depatman. Depatman Latibonit, depatman Lwès, depatman Sidès. N ap yon fwa ankò mande popilasyon an kontinye respekte tout konsiy ministè sante piblik yo. Gen de spot de sansibilizasyon ki ap pase, ki sou rezo sosyo, sou radyo, sou televizyon ki mande popilasyon an swiv yon seri konsiy, respekte règ ijyèn yo, enben pa fè tèt di, respekte tout sa otorite yo mande nou fè e tout sa ki di nan spot sa yo. Youn nan dispozisyon Leta pran pa rapò a moun ki teste pozitif yo, se yon asistans sikolojik, yon akonpanyman ke yo ba yo. Non sèlman yo ba yo, fè priz an chaj pou yo nan lopital kote yo ye a, men gen dè otorite sanitè ki toujou rete an kontak pèmanan, non sèlman avèk malad yo, men avèk fanmi malad yo. Nan ka atis la e nan ka tout lòt moun yo, doktè Delly, Patrick Delly pli presizeman, toujou pale plizyè fwa chak jou avèk malad la pou ke malad la konnen ke li pa pou kont li, se tout peyi a ki avèk li, ki ap soutni l nan moman difisil sa. Nou pa swete e Leta mande pou pèsonn moun ki konnen yon moun malad pou yo pa fè stigmatizasyon sou li, pou yo pa lonje dwèt sou moun nan, pou yo pa rejte moun nan nan sosyete a. Okontrè, pran l an chaj, ede l pou yo akonpanye l pou ke Leta okouran ke moun nan prezante dè sentòm, yo fè tès sou li e si l pozitif pou ke Leta pran l an chaj. Bri kouri sou moun p ap rezoud pwoblèm on moun ki evantyèlman ta gen sentòm. Al kache p ap pèmèt ou geri de maladi a. Se priz an chaj la e li menm ki ka pèmèt ou soti okazou ou ta teste pozitif. Nou mande tout moun kolabore, bay enfòmasyon. Pa egzanp, yon moun te kapab antre sot aletranje nan yon vòl ansanm avèk yon moun ke lè yo teste moun nan li pozitif, enben, ou menm, lè y ap refè, lè y ap fè travay pou gade, resanse kantite moun ki te nan avyon sa a, repètorye moun yo, idantifye yo epi antre an kontak avèk yo, pa kache enfòmasyon yo. Bay enfòmasyon an.